ye, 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 ye! Mezanmi, kòman nou ye la? Se Whip lan MTL Zo TV. M rantre nan kay lan la. M tande James sot ba nan Montréal lan la. So m deside fè yon desann Montréal jodi an la pou m al wè kote m ka kwaze a James sot ba, milyonè peyi an, epi gade. Chak fwa m pran otowout, se aksidan. La m sou otowout 40 lan la, gon gwo aksidan la devan, bon, m di son gwo aksidan, paske la sa fè 5 minit tout moun kanpe, nou pa konn sa k gen devan an, nou wè traktè ap pase, nou wè towing ap pase, ou konprann sa m vle di w lan, ki fè ke son bagay m twouve k trè biza, paske de tan si chak fwa m pran otowout, e mwen kwaze ak gwo aksidan sou wout lan. Gon tanpèt la, yon tanpèt de nèj e k ap ravaje, ou konprann sa m vle di w lan, e siti an. Epi si nou ka gade byen la nan retwovizyon an, nou wè moun ap desann sou otowout la a pye pou yo wè sa k ap fèt, ou konprann. Donk, se yon bagay grav gen lè k rive, wè nou wè gen moun k ap pran chan, k ap pran wout pa bwa pou yo tounen. Bon, genlè otowout 40 lan bloke nèt al kole wi la. M pa konnen. M ap gade paske gon gwo kamyon sak devan m nan la a. Yon kamyon Société des Alcools du Québec nou wè. Sa se yon bagay moun pa janm fè pou y ap pran otowout alanvè. Pa gen wout pa bwa, enben moun y ap pran wout pa bwa. Kèt, sikilasyon ap fèt. Ou konprann, gon nèg la k ap fè sikilasyon tèlman bagay yo bloke genlè. Genlè y ap fè tout moun fè demi tou la a. Bon genlè m pap menm ka fè nou wè aksidan an menm paske y ap fè moun tounen. M pa konnen sa k ap pase la non. Bon, e patnè an genlè ap di fò moun tounen. Ban m fon sòti e ban m fon sòti. Ban m fon sòti menm pou m wè. Excuse-moi, est-ce qu'on peut Est-ce qu'on va pouvoir continuer ou est-ce qu'on va pouvoir continuer? Pas tout de suite, il va falloir virer de bord. Oui, parce que là, c'est fermé en avant. Bon, patnè an di ke tout moun pral oblije retounen. Jan bagay yo ye la, genlè bagay yo grav. Ban m fon sòti menm pou moun wè. Bon, nou pral oblije retounen. Oh, bagay yo rèd, bagay yo rèd, wè. Gwo aksidan. Gwo aksidan devan nou, wè. Gwo aksidan. Otowout lan bloke. Otowout 40 lan bloke. Ok, stop, stop, stop. Ok, vas-y. Kèt, otowout lan, wè, menm nou menm yo oblije nou fè demi tou sou otowout lan. Ou konprann sa m vle di w, bagay yo grav. Ou konprann, avèk yon aksan grav. Ou konprann mwen? Bagay yo grav, avèk yon aksan grav. Pa gen wout pa bwa. Men polis yo la tou, ou konprann? Bagay yo rèd pou tout moun. Bagay yo rèd. Kèt, pa gen wout pa bwa. Mezanmi wo. Antouka, si nou bwè pa kondwi, si n ap kondwi pa bwè. Ou konprann mwen? Lari an bloke nèt. Lari an bloke nèt. Nou wè polis yo la, ou konprann mwen, ap ranje bagay yo. C'est sûr, faut que je parle à quelqu'un. OK? Je resterai pas ici, là. Hey, le gars! Oh non! L'ambulance pis tout, là. Si, tassez-vous! Moun yo ap negosye yon pakèt palan vil. Ça va passer plus vite, ça. Il y a le towing là-bas. OK. T'es pas capable d'en enlever un? Oui, gros cave. Je pense par ici. Fait que dans le fond, moi, je m'en vais par là. Oui, à droite, on va essayer de vous donner un coup de main là-bas pour vous faire sortir. OK, parfait. Gwo aksidan, wi. M pa konn si gen moun ki mouri, si pa gen moun ki mouri, men sa son gwo aksidan. Depi w wè y ap fè moun fè demi tou sou otowout, sa son gwo aksidan. Anbilans yo mande anraje nan zòn nan. Bagay yo grav, bagay yo grav, avèk yon aksan grav. Ou konprann mwen? Nou wè bagay yo. Konprann? MTL Zo TV, we everywhere, baby. MTL Zo TV, we in it to win it. Konprann sa m vle di nou? Whip lan tout kote nan city an. Whip lan tout kote. James sot bay, m tande James sot ba nan Montréal lan. James sot ba debake avèk jet privé l. M di bon, m pral eseye wè milyonè an la. Konprann? Face to face. Ebyen, se yon gwo aksidan. M al kwaze sou otowout la. OK. Au pire, parque-toi là, mais parce que tu traverses pas. OK, puis là, moi, faut que j'attende, dans le fond. On n'a pas le choix d'attendre tant que c'est pas dégagé là-bas. OK, parfait. Je peux pas aller là. Faut que je me parque. Bon, on n'a pas le choix, il faut qu'on se parque. On va se parker ici. M pa konn si m ap ka pran bèl ti imaj pou nou, paske mwen, bon. Ouais, bon, men bagay yo, nou zoom la. Regarde, imagine, je pense que j'aurais pas envie de pisser. Aïe, aïe, non, c'est fou. Ça, là. Anbilans lan, nou wè anbilans lan, anbilans lan pral kouri al pran moun la, paske genlè gen moun ki blese, genlè gen moun, ou konprann, ki kaba la, sou otowout lan, ki kouche atè an nan fredi an, ou konprann mwen? Fè ke, se sa k ap pase la, se sa k ap pase la sou otowout 40 lan, ou konprann sa m vle di w lan? Sa k ap pase la? Bon, si m wè, bon la m wè yon gwo kamyon genlè k tonbe nan yon falèz. M pa konn si nou ka wè. Si n ap gade la, ou konprann, nou wè. Si n ap gade la, ok, la nou wè yon kamyon. Sa se yon kamyon k tonbe tèt anba nan falèz la. Ou konprann sa m vle di w? E gen de gen moun ki blese. Ou konprann mwen? So, n ap kontinye gade. Epi, pou nou ka mennen imaj pou MTL Zo TV. Pa bliye abone nou, pataje epi tou like stasyon an. Bagay yo ap bon. Bon, la n ap gade la yon gwo bout manman kamyon ijans k ap rive la. Sa se yon kamyon, ou konprann mwen, e gwoup ijans. Sa vle di bagay yo rèd la. Bagay yo rèd sou otowout 40 lan la. Bagay yo rèd sou otowout 40. La nou wè polis lan k ap pale avèk kamyon ijans lan. Ou konprann mwen? Pou al bay moun yo e swen. Fanatik MTL Zo TV yo, e jan m wè bagay yo la, se 2 aksidan k fèt. Gen youn ki fèt e adwat mwen, epi gen yon lòt agoch. Si n ap gade byen la, n ap wè gen yon ti machin ki nan fose an, epi gen yon machin ki rantre nan li menm. Askiparè gen yon timoun piti anndan machin nan, epi madanm nan bloke jiska senti l anndan machin nan. Gwo aksidan. E sou kote sa a la, nou wè se menm bagay la tou, gen yon gwo kamyon ki avèk yon gwo otobis ki fè kolizyon e ki tonbe nan ravin nan. Mezanmi, bagay yo rèd la, tèt chaje nan alwè James Sòtba e pwoblèm e grav sou otowout 40. ap rantre toujou. Yon pakèt moun blese la. Jan m wè bagay yo la. Yon pakèt moun blese sou otowout 40 sa jodi an la. A chak fwa m pran otowout, sa fè 4 fwa, 4 dènye fwa m pran otowout sou otowout 40 lan se aksidan. 4 fwa se aksidan. Fè ke fè atansyon, medam e mesye, fè atansyon. Ou konprann mwen, fè atansyon lè n ap kondwi, paske machin se machin, se pa yon moun li ye, se mekanik. Ou konprann sa m vle di w lan? Fè ke li gen dwa tonbe an pàn, li gen dwa defektye, fè ke fè atansyon. Epi si n ap kondwi pa bwè, epi si n ap bwè pa kondwi. Ou konprann sa m vle di w? MTL Zo TV, we in it to win it, baby. Epi pa bliye abone non, pataje epi tou like bagay yo. An mwen m ap ban nou imaj an dirèk la, pa gen manti nan sa pyès. Autoroute 40, à la hauteur de L'Assomption. Nou wè l ekri la. Nou wè l ekri sou kamyon an. Sou kamyon ponpye an. Sa sa ye la? Ponpye, paramedik, whatever. Ou konn sa m vle di w. Sekou wi, sekou wi. Sekou ap rive rapid. Ou konn sa m vle di w. Antouka, m espere tou si gen Ayisyen nan otorite an Ayiti k ap gad videyo sa a, nou wè jan sekou rive vit. E pa tankou Ayiti yo fin tire yon moun ki ret atè an pandan 2 jou pou kochon ap manje l non. Wè, aksidan an fèt, pop! Epi paramedik, anbilans, ponpye gentan rive nan menm pa 2 minit. Konprann? Men fout ranje peyi an tou pou bagay sa yo ka fèt anndan peyi an. Bann ransè. Des chars dans le fossé, là. C'est comme s'il y avait un carambolage. J'ai jamais vu ça. Jamais vu ça. Jamais vu ça. Non, non, mais là, il y a un gars qui a son char en avant. Il a passé à côté de moi, puis il m'a dit qu'il y a une femme, là. Il y a une vanne. Le char, elle est en arrière de la vanne. Fait que quand ça a braké, je sais pas qu'est-ce qui est arrivé. Elle, elle a rentré en dessous. Il y a un enfant en arrière, mais elle, ses jambes sont pognées en dessous de la vanne. Dans le char. Ouais, il y a à peu près 5 ou 6 ambulances, des grosses remorques. Je sais pas qu'est-ce qui s'est passé avec l'autobus scolaire, là, mais... Gwo aksidan sou otowout 40 lan, an bout bèt. An bout bèt. An bout bèt. Otowout lan debloke, ou konprann sa m vle di w lan, yo di nou nou mèt ale, nou pral vire la, yon bagay konsa, ou konprann, pou nou ale nan direksyon Monreyal. Èske nou wè lari an te bèl bloke, men la kounye a, lari an debloke. Mezanmi fè trè atansyon sou wout lan. Nèj ap tonbe tanpèt bagay. Ek se sa ki ye sa ok. MTL Zo TV we in it to win it. Pa bliye abone nou pataje epi tou like. One. to win it, baby.